Pèp ayisyen nou pral kriye. Wè la MJ, kòm ou di e ou ki pi fò nan lekòl, enstitisyon, kolèj, lise, kote w lekòl la, se ou ki pi fò. Wè jodi a la m pral poze w yon kesyon. Wè depi w genyen kesyon an, wè manje lakay la, m ap ba w tout bòl manje a. Pito te di sa. Paske. M deja genyen. Ou deja genyen? Wi. Ok, c'est quoi un mammifère? Ti kesyon sa w vin poze m nèg. Ah, se kesyon sa menm. Depi lè m nan dezyèm ane m fè premye ane, m konnen wi. Kounya la m ta, depi w vle pran bòl manje a vre, kan nou rantre anndan la, ban m kesyon sa. Un mammifère, se lè manman w di, tankou bout fè, li pa vle ba w kòb. Epi an menm tan m gen kesyon pou ou. Se sa k mamifè ou di wi? Wi, m gen 50 goud la. Wè, depi m poze w kesyon an, ou reponn li, m ap ba w 50 goud. Ah monchè, m deja pran 50 goud la, ban m kenbe, m kenbe, m kenbe, m kenbe. Donnez-moi l'argent. Enben, ok, tann non, kite m poze w kesyon an. Ou poko menm konnen menm. Ale, ale, poze m kesyon an baz la. C'est quoi un carnivore? Woy! Kanivò di c'est quoi un carnivore? Oui, c'est quoi un carnivore? Kanivò se yon moun ki renmen manje kann.